Mezanmi fanmi m yo, kijan nou ye? Ankò yon fwa mwen antre lakay nou. Mwen di nou tout mèsi ki like, comment, share ak subscribe. Please continue to do so pou nou kapab ede chanèl la grandi. Mezanmi lè m di nou lari sa nou wè la se pa yon lari m renmen soti ladann nan. Sa w di manmi, lari a plen pwoblèm wi pa vre? Manman m di tèt chaje. Bon mezanmi nou chita, ou konnen apre travay pafwa li bon pou fè yon ti relakse w. Men nan relakse a tou pafwa je w tèlman jouda. Menm konnen w pa ka konnen kisa w ap gade avèk kisa w p ap gade. Bon mezanmi, ann antre nan yon lojik. Kounye a la m ta yon paran k gon ti gason k ap soti nan lari, pou pantalon l pa ka rete nan senti l. Ki bagay! Menm si l gen sentiwon pou pantalon pou w ap gade tout po dèyè l se nan janm ni pou pantalon rive ansanm avèk senti a ladan l. Bon kounye a m ta gon demwazèl, yon jenn gason vin file l antre lakay mwen konsa, non sèlman m ap pati dèyè l, pou m ap di l konfòme l, ou konprann, paske sa pa vle di l move moun non. Men pou ta wè w ta gon pitit gason k ta vin konsa, monchè l t ap pran baton kwè zonbi pou l pa chape.